M santi m about. Oh, Flynn? E kote la cheri, sa w gen la? Nadji, m di sa, mon amour, gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen cheri pandan se tan w konnen m la m ka ede w? Ki pwoblèm ou genyen? Chita non, chita non. Ki pwoblèm ou genyen Fab? Konsa m santi m, m santi m dekouraje. M santi m gen debousole. Oh, ki pwoblèm k ap trakase w konsa cheri? Pale a madanm ou. M pa ka atis, m gen talan, m plen talan, epi m pa ka evolye. Oh non cheri pa fè sa. Se vre m konnen w atis, men menm lè m gen talan, m ka ede w. Bon m ba w yon konsèy cheri, èske w ap tande m? Èske w ap tande sa m ap di w la? M ap tande w mon amour. Bon m di w cheri, èske li p ap posib pou w wè si w ta rasanble yon pakèt jèn, paske gen anpil jèn nan zòn nan ki gen anpil talan, pou n wè si nou kapab fonde yon pwodiksyon cheri. Sa w wè, w pa bezwen kriye pou sa. Sa w di nan sa cheri? Sa w di a e pa manti vre non. Si m fòme yon pwodiksyon epi m rasanble tout jèn m wè ki gen talan nan katye a, vrèman vre m fonde yon pwodiksyon, m panse ke ansanm nou ka fè yon pakèt bagay. E anplis cheri, gon madam pi ba a la ki rele madam Mozal, gon pakèt bèl jèn jan demwazèl. Si w entegre mesye sa yo nan pwodiksyon an, gade, ou p ap regrèt non. Se pa manti vre! Ah, m te di w madanm ou ap ka ede w. Gad kijan, gad kijan Naïdi gen may. Oh! Monchè e pa may, ou konnen depi w nan pwoblèm papi m ap ede w. Mèsi Senyè pou madanm sa w te ban mwen nan flanm. Mwen menm tou cheri, ou konn madanm ou renmen w cheri, ou pa bezwen ap kriye. Depi w gon pwoblèm rele madanm ou pa kriye. Mèsi. Gad kijan nou pral fè hit. Nou pral fè hit cheri, anpil hit. Gad kijan nou pral brase. Pa brase cheri, bon nou gon pakèt bèl jèn, yon pakèt ti jèn ki ta renmen pwogrese ansanm avè nou. Nou pral kot madam Moza. Ah men ok, nou pral rasanble jèn yo yon fason pou nou kapab fòme. Kòman n ap rele, kòman n ap rele pwodiksyon sa a? Kòman n ap rele pwodiksyon an cheri? Ah, e la m t ap tann ou, m panse w pa t ap mande m non pwodiksyon an. N ap rele pwodiksyon an Flegedeng Promo. Flegedeng Promo? Wi cheri. Sètadi, sètadi, nou pral anjandre nou pou n fè, pou non sèlman pwodui jèn yo, epi fè pwomosyon pou yo, epi ankò fè yo fè hit, epi apre sa, vide lajan sou yo. Wi cheri, vide lajan sou yo. Yo p ap regrèt pou yo rantre nan pwodiksyon. Mesye, enben mon amour, nou pral fè sa. Wi, wi, nou p ap rete non, nou p ap rete pou demen ni pou pli ta. Wi. Nou prale fè sa kounya la, wi. Ann ale mon amour. Ann ok cheri. Je pral fè hit. Lè fini gade, gade, n ap anvayi rezo sosyal yo. Wi. Lè n fin anvayi rezo sosyal yo, n ap pran Facebook, Instagram, ankò, ankò, ankò. YouTube. Twitter. Ah wi. Epi n ap jwe live tou. Epi n ap jwe live tou pou n fè lajan. Wi cheri. Ann ale, ann ale, ann ale. Oh, BSP! Ah, monchè. Byen ka swiv mwen, jè a pa. Ouvè kò, frè, pa menm nan, ouvè kò. Se gare sa ka vre men. Apa w vin ak tout madanm ou? Wi. Oh, se ke nou gon bagay nou vin di. Wi, nou vin ak. Kote bou, kote, kote, kote m ye, se fò boulèt mwen an la. Oh. Wi, madam Rosa. Ou gon bèl madanm. Wi. Gon bèl madanm. M chouchoute l anpil, madam Rosa. Oh wi, oh, oh, kout fanm sa, pa ta ka pa chouchoute. Wi. Oh, bèl grenn fanm, wi. Lè fini, lè fini. Anvan nou di sa, sa m gen pou m di w la, se mizè l ap fè m pase, madam Rosa. Oh, cheri, poukisa w di sa? Oh. Ah, monchè, monchè, pou bon atis konsa nan men. E paske w pli jèn, non, pou w ap fè l pase mizè. Madanm, mwen sa pa fè Fling pase mizè. Oh, se byen karese mari w. Enben, ok, madam Rosa, mèsi pou konsèy. Men cheri, fò aranje w, wi, fò aranje w. Ah, ou sanble an dezòd, wi. Ah, fò kite dezòd, wi. Ah, fò kite dezòd, ou sanble dezòd anpil. Wi, sa nou te vin di m la. Bon, nou bezwen timoun yo, poukisa? Bon, nou bezwen ijan, nou gon bagay enpòtan, yon bagay kolosal. Ok, yon bagay kolosal. Bay ijan. Men nou ta di m, nou ta esplike m. Wi, n ap pale ansanm avè w. Bon, nou plis bezwen timoun yo. Timoun yo nou bezwen. Wi, nou bezwen timoun yo, men fò nou di m poukisa nou bezwen yo. Se dezòd yo fè, plent nou vin pote, men pou nou di m. Non, non, yo pa fè dezòd. Se sèlman madam Rosa yon envitasyon nou vin fè yo nan yon pwodiksyon nou fèk fonde ki rele Flegedeng Promo. Flegedeng Promo. Wi, madanm, Flegedeng Promo. Wi. Sa l ap rapòte timoun yo? Flegedeng Promo. Anpil bagay. Sa. Nan men cheri, pale avèk nou. Anpil bagay, madam Rosa. Wi. Flegedeng Promo. Nou bezwen anpil jèn pou reyini ladan l, tankou nou prale sou Instagram, YouTube. Depi w ale sou YouTube, ou klike Flegedeng Promo, w ap wè yon pakèt bèl videyo nou mete. Se vre? Moun yo p ap regrèt. Gade, lè m di w sa, lajan pral vide sou yo. Se vre, bon pawòl nou di m la. Wi. A men mezanmi, m ap ba nou timoun. Wi. M ap ba nou timoun yo. Èske timoun yo ap fè kòb tout nan bagay la, paske w konnen se kòb ki konte nan tout bagay. Oh, madam Moza, se de afè kòb w ap pale. Gade, lajan pral vide sou timoun yo. Se bon bagay nou di m la. Wi, madam Moza. Bon sa, gade, se pa lajan sèlman non timoun yo pral fè. Gade, yo pral fè hit. Ou konprann? Yo pral fè hit. Yo prale sou Instagram, Twitter, Twitter. Kisa ankò, mon amour? Facebook. Facebook. YouTube. YouTube, etc. Madam Rosa. Rete! Oh, oh, ah, men mwen menm m ap vin jwenn nou. Mezanmi, ban m al pran chèz pou nou. Wi, madam. Ok. Oh, bonswa, Landy. Bonswa, Tayou. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Mwen trè byen, gras a Dye, sa e ou? Ah, mwen la, m poze, m konnen. Sa fè lontan m wè w. Ah, m la. Kote w al la? Ah, nan pwodiksyon m pral la. Waw, jan moun sa yo pa gen mo donè. Ah, li bon anpil, cheri. Ou wè nan pwodiksyon sa, n ap pwodui, n ap fè pwomosyon, e n ap fè hit, e an menm tan, n ap vin gen lajan. Waw! M ta byen renmen patisipe ansanm avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm Landy. N ap kenbe kontak. Dakò Tayou, m kontan wè w. Dakò, ou menm. N ap wè dimanch si Dye vle. Ok cheri. Dakò ma chérie. Mezanmi, ban m mache timoun yo pou nou. Wi. Yo nan televizyon anndan, y ap gade televizyon. Wi, madam. Ebyen, m pral rele yo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, men timoun yo. Men timoun yo. Men timoun yo. Mezanmi, cheri, gade se fi. Mwen di, m sezi wi. Oh, oh. Gad kijan yo ye. Mezanmi. Madmwazèl. Demwazèl fin jènjan. Mezanmi. Sa fè lontan m pa wè w. La ou konnen. Ou fèb wi. Aprè sa. Se kwa sa, a? Ebyen, mèsi madam Rosa. Mwen pa gen tout afè. Men m kite de timoun yo ap pale avè m, n ap pale, timoun yo a di m sa k pase. Ebyen, ok, madam Rosa. Mèsi anpil, madam Rosa. Mesye, gade kijan yo bèl. E bon, freo. Avanse la. Mezanmi. Oh, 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 oh. Hey. Nadji. Fling cheri. Bon, mesye dam, konn poukisa nou rele nou la? Nou poko konnen, se ou menm ki pral di nou. Ok, cheri. Nou te fè rankont ansanm avèk manmi w, paske nou konnen nou nan zòn nan, nou gen anpil talan. Paske mwen konnen nou trè lontan, m konnen ou menm Stephie. M te jwenn ansanm avèk manmi, paske mwen menm ansanm avèk mari m Fling, Nou gen yon pwodiksyon nou bezwen mete sou pye. Men, kòm mwen konnen gen anpil jèn nan katye a ki gen anpil talan, mwen te fè manman w yon avètisman pou m wè èske l te ka ban mwen non pou nou antre nan pwodiksyon. Lè m di nou sa, nou p ap regrèt nou antre nan pwodiksyon. Paske mari m t ap plenyen li wè l gen talan e l pa ka jwenn moun pou k ede l entegre talan l lan. E sa k fè mwen deplase, mwen menm avè l nou fè deplasman, nou ale kote manman w ki se madam Rosa, pou nou kapab entegre ansanm avè nou. Paske kòm anpil jèn ta vle antre nan pwodiksyon, men mwen menm m konnen nou ap dakò ansanm avè m. Antouka, antouka mesye dam, si nou pa vle se nou menm k ap wè l. M konnen vrèman nou gen mefyans, m konnen vre nou, pase menm, bon m di sa byen, menm mwen menm, se ti rès mwen wi, se rès mwen k rete tèlman yo souse m nan afè pwodiksyon wi, se fò bay lajan, wè, wè. Itilize talan w san w pa menm fè san yo pa menm fè anyen avè w. Men nou menm, si w wè n pran rezolisyon sa timoun, nou mèt konnen se yon rezolisyon nòmal. Kote, non sèlman n ap pwodui w, n ap fè pwomosyon pou ou, lè n fin fè pwomosyon pou ou, w ap fè it, epi aprè sa, lajan ki pral vide sou ou. Lajan! Lajan nan tout randan k ap vide sou ou. Lajan menm? Wi. Tante chans nou. E vre? A men frè, m pa konn pou ou, mwen m deja la wi. Bon, men m pa konnen si w deja la men genlè m ap reziye m fè yon fason m swiv ou paske se gran sè m ou ye, m pa ka kite w fè yon wout pou kò w. A men sa k pase menm? M ap reziye m fè l avè w. A men m pral gaye nouvèl la bay medam yo monchè. Konn sa pou m ta fè, kòm m gen yon ekip kolonn nèg anba a la, yo toujou ap bwè nan sou bèl plas sa anba, m ap fè yon rive kote yo, m ka pale sa avè yo. A men m gen de twa zanmi la m ap rive kote yo. E wi. Pwoblèm, wi, n ap fè sa. Nou dakò? Wi, bon, pa Nou deja la? Wi, mèsi anpil, wi, Stéphie. Mèsi anpil. Sista, poukisa depi tan ou pa t vin fè nou anons sa? Ah, nou konnen mari, nou t ap reflechi avan. M pa ba w manti sè m, m pral gaye nouvèl la bay medam yo. Oh, e vre? Oh, lajan yo di piti. Bon, mwen, pa gen pwoblèm, m p ap ba n manti. Gon ekip kolòn nèg anba. Depi wè m ap fè wout, m gentan konn nèg sa yo p ap lage m, y ap swiv mwen. Lè m ap rive kote y ap pran anba a la, m pral di yo sa, epi m ap tou pwofite gaye nouvèl lan tou. E m panse nèg anba yo tou fè wout la avè m, ou pa bezwen enkyete w, m ap fè moun. Ok, ok. Ah, ou fin pale, ti frè. Kilè w ap kòmanse la menm? Ah, reyinyon an? N ap kòmanse reyinyon an dimanch a 3 zè. 3 zè? Ah, men m ap fè tout mwayen posib pou m ka la, paske ou konn cheri lajan, pa gen pikan. Ok, m renmen sa. Chemen it tou, pa gen pikan. Ok. Wi. Alò, m pral gaye nouvèl la bay manman. Rele manman nou pou mwen, rele manman nou pou mwen. Mami. Manman. Men mwen wi. Madam Moza. Nou remèsye w anpil wi, madam Moza. Mesye dam nou dakò? Ah mami, m tèlman dakò, mwen m pa t konn poukisa w pa t gentan vin fè nou anons sa. E vre timoun. E bagay k ap bon pou nou timoun. M tèlman kontan la paske depi wè kote y ap pale de it fò m prezan mwen. Ay m renmen it la anpil. E ou menm? Lòt semèn nan, e Esther ou pral ye? Ou pral gade m nan tele. Non.